Hello, hello, bonswa, bonjou tout moun. Welcome to my channel YouTube Barisel Technology. Bon, nou byen kontan ansanm avè w nan nouvo videyo sa, kote ke nou pral pale de etidye sou entènèt lan. Donk, ou kapab rete ou chita lakay ou, epi ou menm w ap etidye sou entènèt lan. Donk, se vrèman fasil. Donk, nou pral gade ansanm avè m la, kote ke mwen gen kou la, de kou vrèman enteresan ou menm menm si w enterese ansanm avèk sa. Donk, n ap mande w pou rete swiv videyo an jiska lafen, paske ou kapab chita lakay ou. Donk, etidye sou entènèt lan, aprann sou entènèt lan, se chita lakay ou, epi ou jis bezwen yon computer avèk oubyen yon telefòn, e ou kapab aprann gratwi tou, ou kapab pran tou de kou osi, ou peye kou yo pou aprann yo, ok. Donk, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, n ap di w fè sa kounye a. Se Babosèl Teknoloji, nou pale de teknoloji, operasyon, dekodaj telefòn selilè. Donk, peze sou abòne oubyen subscribe e aktive ti klòch de notifikasyon, men sitou pou gen all, pou pa rate pyès nan videyo ke n ap lage. Donk, sa se lòt videyo ke nou gen la deja, nou wè, ki pale de operasyon dekodaj telefòn selilè epi teknoloji. Donk, lis de lekti an la, li vrèman chaje, e sa k fè nou klase yo, nou fè lis de lekti an se yon fason nou klase yo pou ou menm pou pa fè bann rechèch. Depi w vin nan lis de lekti an la, lè w fin gade videyo sa, ou kapab vin la, donk ou kapab fè lòt rechèch videyo pi fasil. Donk, ok, ann tounen nan sijè prensipal la ki se aprann sou entènèt la. Rete chita lakay ou pou aprann. Donk, nou gen Instagram, toujou sou menm non an, Babosèl Teknoloji. Nou gen Twitter tou, ou kapab follow nou. Epi nou gen paj Facebook pou Babosèl Teknoloji. Ok? Bon, platfòm ki m pral pale nou la, se Udemy. Udemy se yon sit ki la, ban m vire sou li. Ou menm ki la. Donk, nou gen 6 website. Pandan ke nou di w ke ou kapab aprann sou entènèt la, nou gen yon videyo ki pale de 6 website ke ou kapab ou menm ou rete chita lakay ou pou aprann anpil bagay sou yo. Donk, ou menm si w enterese, men kounye a la, l ap pase anlè a la, donk ti ekriti wè ki parèt anlè a la, ou mèt klike sou li, si w enterese, lè w fini, l ap mennen w ladan l pou al konnen 6 website sa yo. Ok, donk nou wè Udemy la, donk mwen menm mwen konekte ansanm avèk Udemy la, donk se paske m konekte ki fè entèfas mwen parèt konsa. Si w pa ko konekte ou menm, l ap di w se bienvenue, tout sa, l ap mande fòk ou kreye yon account. Donk mwen m kreye yon account deja, men ni, men non an, account ke m kreye an, sa se notifikasyon ke yo voye ban mwen. Donk si m gade nan bwat email mwen la ansanm avè w, w ap wè kote ke Udemy ap voye email ban mwen ki ap di m, devenez formateur aujourd'hui, lancez-vous et c'est plus facile. Ok, donk sa se bon mesaj Udemy ap voye ban m la. Gen kou ki a baz de 10 dola sou Udemy, ou menm si toutfwa ou enterese, m kwè òf sa a fini, òf sa a fini, m kwè kou k gen la yo, èske se pa 11 dola, ou t ap voye mesaj ban m aprè. Bon, ban m retounen. Ok, pou kreye kont lan, w ap bezwen, lè w fèk antre sou udemy.com, Udemy, w ap anrejistre, pou anrejistre an, w ap wè l la, l ap la, l ap anrejistre, gon kote k ap make konekte. W ap fè anrejistre, epi w ap antre non, prenon, kòm nou kapab gade la, se non, prenon, epi lè fini, email ou, epi mete yon modpas. Modpas ke ou p ap bliye, ou anrejistre l yon kote. Donk, apre sa, ou menm, w ap kapab vini pou achte kou la, achte kou sou Udemy, epi lè fini, aprann. Donk, nou wè, mwen menm, m gen kou la deja ki sou Udemy deja ke m kòmanse gade deja. Donk, m yon ti jan, defwa, m prèske pa gen tan paske m pase tout tan m, m gen lòt bagay ke m ap pran. Donk, sa koz ke m pa gen tan. Donk, nou wè la, li di commençons notre apprentissage à l'exemple. Donk, se sa ke l di la. Donk, sa se kou ke m gen la. M wè se 1, sa se Photoshop, bagay ki bay lajan kounye a sou entènèt lan. Si toutfwa ou konn fè design Photoshop, ou kapab fè design, se pa li ki vrèman bay lajan. Nou wè YouTube, News Buy la, sa se yon lòt kou toujou. Nou wè Google My Business, sa se yon lòt kou toujou ke mwen menm mwen genyen. Ok, nou wè Instagram, Les Secrets. Yo di m ke m rete 30 minit sèlman pou m fin gade kou a. Nan sa, m rete 3 zè de tan pou m konplete l. Aprè sa, nou wè nou gen Instagram Marketing la pou les professionnels. M genyen 1 è de tan 4 minit ki reste sou kou sa. Bon, m wè toujou guide de débutant pas à pas pour programmer en C en 2020. Moun ki ta renmen aprann pwograme lè w rive e pou fè aplikasyon, aprann pwograme se demare bay aplikasyon, aprann fè aplikasyon, e tankou si m ta pran Play Store, Google, Chrome, tout sa yo, se sont des applications WhatsApp, Facebook, tout sa yo, e ou kapab ale aprann pwograme ou menm. Donk m gen 1 èdtan 46 minit ke m gen pou m fin konplete l. Sa m gen 2 zèdtan 40, 2 zèdtan 2 minit pou m fin konplete l. Nou wè l di Business Model Canvas for Startup. M pa gen lòt kou ankò, sa se premye, ou wè l tou make la, men bon, fè yon ti desann pi ba pou mwen. Donk, nou wè yo di m, quel sera votre prochain sujet d'apprentissage? Ay, ay. Ok. Bon. Vous formez cinq personnes ou plus, offrez aux non-membres de votre équipe accès à plus de 44 000 cours parmi les meilleurs Udemy. Nou wè? Bon, nou wè valè kou Udemy ofri la, nou wè, men kou, men kou. Ou ka rete chita lakay ou la, ou pa ka di m pou rete chita lakay ou tout tan, e ou p ap fè anyen. Ou gen entènèt nan men w, ou gen laptop nan men w, ou gen computer ki ou ka travay, epi lè fini gen kou ke y ap bay gratis. Donk, bon, m fè yon ti montre nou la. Donk sa se kou mwen menm m ap telechaje gratwi la sou Udemy, ok? Sou Udemy m gen kou ke m ap telechaje gratwi la. Ou menm menm ki enterese avèk videyo sa, donk m ap di w kite yon kòmantè pou mwen, e di m w ap tann pwochen videyo, pwochèn videyo kote ke m pral montre w kòman ou kapab gen kou menm jan avè m. Donk kou sa yo la, sa se kou mwen menm mwen m telechaje gratwi la, nou wè yo. Donk sa, li, sa se yon dènye kou la, nou wè l di Supreme Photoshop, se Photoshop ki la menm. Li a 92 pousan. Aprè sa, sa gentan 100 pousan deja. M fin pran l, ni sa, ni sa, m fin pran yo. Donk, itilize laptop ou, men ou ka chèche telechaje yon bann kou mete sou òdinatè w pou w aprann. Pandan ke w chita lakay ou, ou p ap fè anyen, ou pa gen lòt anyen w ap fè, epi w just moute computer w, epi lè fini w ap woule videyo, w ap aprann an lang, e pli souvan, kou ke ou jwenn pou download yo, e w ap ka pran yo, se an anglè yo pi souvan ekri. Donk, pou franse a, fòk ou kapab gen yon kou konsa menm jan avè m la. Donk, m pral li sa a devan w. Donk, ou wè m gen aksè avèk kou sa a la pou mwen menm mwen li l. Ok? Instruisez le monde entier. Ok? E bon, m tann kou m nan. Se sou Photoshop kou m nan ye. M gen yon videyo la ki montre w kòman ou ka download Photoshop. Ou menm si toutfwa ou enterese, ou kapab kounye a e al gade videyo sa sou li an, kòman ou download Photoshop gratwi, gratwi, ke ou p ap peye yon goud pou sa. Epi pou w kapab kòmanse travay lakay ou san ke w p ap bezwen al nan yon lekòl grafis. Ok. Ok, èske nou wè l la? Nou wè, sa se kou an sou Photoshop. Nou wè m gen aksè avèk kou m la nòmalman. Donk, sa se tout travay la. Mwen, m gen kou sa yo deja, m kòmanse gade yo deja. Nou wè, la, lang lan se fransè. Wè, total se 1 è 25 sesyon. Nou wè, tout sa yo se kou yo. Sa vle di, sa, fòk ou gen, toujou gen entènèt pou w kapab li l, paske sa se sou kont ou an ke l ap ye. Li p ap menm jan avèk lè w telechaje l la. Lè w telechaje l la, w ap gen aksè kote ke nenpòt kote ou ye, depi w ouvri òdinatè w, epi lè fini w ap kapab telechaje. Ou wè yo di m pwogresyon, votre progression. Donk, e, si m fè yon koudèy toujou pou n wè. E nou wè kote l make devlopman la, lè w rive la nan Udemy, sa se kategori yo, kote yo kategorize videyo. Nou wè devlopman, biznis. Ok, e nou wè li. t ap di an. Kategori. Nou wè, devlòpman web, syans dè done, aplikasyon mobil, moun ki ta renmen konn fè aplikasyon yo, nou kapab pran pati sa. Language and programmation, lang de pwogramasyon, ou kapab. Devlòpman de je, si w ta renmen konn fè jwèt, devlope yon jwèt, ou kapab vin nan pati sa. E nou wè kote ke nou make la base de données, test de logiciel. Donk, e cours sur le développement. Nou wè valè kou ki gen sou devlòpman la. Sa a se gwo bagay. Ou wè li? 199 dola. M mèt di 200 dola. Wè? Si m ap achte l la, m ap nik fè baw, epi m achte kou a. Donk, m p ap achte. M fè yon ti tounen. Donk, nou wè yo la toujou. Tout sa yo, se meyè kou an fransè, nou wè l la. Nou wè, parce que vous avez recherché Adobe Illustrator, nou wè. Certains cours intéressants et courte durée pour vous. Nou wè, tout sa yo, sa yo mwen. Donk, pou moun ki yon ti jan ba yo, ki gen anpil kòb yo, kou sa yo, se pou nou yo. Donk, mwen menm ki pa gen anpil kòb, e kapab pa pran. Te gen kou a 10 dola ke yo t ap bay dènyèman la, e malgre m pa konnen, e si tit yo nan sa, nou wè, meilleur cours sur les catégories, marketing et les médias sociaux. Nou wè, moun ki ta renmen aprann marketing la yo, n ap kapab jwenn kou ki pale de marketing. Ok, tout tan nou tande y ap pale de marketing, marketing, vwala, men yo la, men yo kategorize yo pou nou. Si toutfwa moun ta renmen aprann marketing, vin la. Konsepsyon grafik, grafik yo se avèk Photoshop, design, aprann fè bon design, bèl design, e sou Photoshop, e vin la, kounye a vin aprann sou li. Ret chita lakay ou, pa pèdi tan, se vin aprann pou kapab ou menm al fè lajan aprè. Nou wè nan biznis lan, make finans, antreprenarya, kominikasyon, jesyon, nou wè sètifikasyon enfòmatik, rezo e sekirite, materyèl enfòmatik. Bon, nou wè yo la, Apple, Microsoft, Google, men yo. Tout sa yo se bann bagay. Nou wè grafik, marketing, nou wè sante, byennèt, mizik. Bon, e kanmenm, m te kontan pou m te pataje ti videyo sa ansanm avè nou, kote ke m t ap montre nou, mwen m gen nenpòt 6 a 8 kou la sou Udemy. E donk lòt platfòm yo, m poko itilize yo nan 6 website ke m te montre nou an twòp. E men m montre nou Udemy ke mwen m gen kou sou li la deja, e m gen kou ke m telechaje deja sou Udemy. Donk, e n ap kwaze nan yon lòt videyo pou yon lòt videyo, kote ke nou menm si toutfwa nou enterese, pa bliye like videyo an, kite yon kòmantè. Ok, kite yon kòmantè vrèman enteresan, pataje videyo an, e ou p ap regrèt sa. Sou Babou Sèl Teknoloji, w ap toujou satisfè de tout videyo n ap lage. Mèsi, à la prochaine.